Kèt mesye. Gade yon bèl ti kote non. M ta just poze m la menn pou m reflechi sa k pase a paske bagay k ap pase w nan lavi a menn. M pa konprann si se konsa bagay sa te ka pase menn. Hein? Pou fanm nan vin fè m pran wont nan mitan nèg yo menn. Epi gad bèl tenis mwen menn. Manzè fò m kase djòl manzè wi menn. Ou wè sa m ap di w la? Fò m kase djòl manzè pou m fè manzè wè sa l fè a pa bon menn. Kijan w fè fè m pran wont sa a menn? M bay tenten menn. Chet menn. Fo kaka. Yo, sa k genyen menn? La men an m pa t anvi pran nan men w non menn. E kokorat nou ye mesye, fò m kòmanse pa blaze sou nou. Sa k pase w la menn? Sa k gen la? Bon, m tande n ap pase m nan jwèt ba yo wi, nan betiz pou yon sandal yon fi pran nan pye m. Yo, enben non! Men nou toujou wè jan m klere. Te m di w bagay tou. Pale nou. Men kiyès ki te rele nan baz la lè w t ap pale a? Èske se pa t devan m ou te di paske fanm Katanak t avèk ki pwovit? Men jis yon manzè men, manzè. Poukisa, ok, ok, kanpe la. Manzè se yon fanm. Ke mwen menm, mwen te gen manzè. Men gen lontan m pa pase kot manzè ye. Yo, men kouman w fè al prete sandal nan men manzè menn pou gade menn. Gad zo tenis ou gen nan pye w menn. Yo, nou menm nou menm jèn gason sa yo menn, nou renmen kras fanm twòp papa. Non, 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 ou pap vin pou blaze m pandan se tan m renmen fanm mwen menn. Yo, w ap toujou jwenn nou mal pale nan baz la. Kanpe, kanpe. W ap toujou jwenn nou pou nou mal pale nan baz la. Si se jèn gason yo menn, w ap vin ansanm avè nou menn. Ou menm si w jwenn fanm nan menn, w ap tchip avè l papa. Mwen pa sipoze renmen kras fanm nan menn. N ap fè fanm nan vin. Pa enpoze w. Ou wè nan moman ou menm w ap pale, w ap di w gen 2 fanm. E pa enterese m pa enterese fanm ou yo non. Men fanm deja ap fè m pase wont deja. Ou pa pral vin dèyè fanm ou pou al met nan baz ou pou vin al fè m pase plis wont ke sa m ap pase a, dakò? Men mwen m pa prale. E pa ale m di w m pa prale. Sa men di mwen pa nan deja sa n ap fè menn. N ap fè wout la ansanm menn. Yo, w ap jere m youn menn. Oh, depi w prale nan ale menn. Nan ale bon se ou m ap tcheke menn. M ap tcheke w m wè menn. Man se bagay la k domine w konsa papa pa janm. Yo, m ap panse a bagay sa anpil manzè, m ap panse fò m kase dyòl manzè wi menn. Non, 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 se m di w bagay. Non, ou pa bezwen konn di m anyen. Non, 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 m ap kite m pale avè w. Wè se zanmi m ou ye. Wè se zanmi m ou ye. Gen de bagay m pa pran men pou. Kòman w pral kanpe devan yon fi pou di konsa w pral kase dyòl li, pandansetan ou menm ou se yon gason? Jan nou pale pawòl fanm sa la twòp wi menn. Ann just lèse nou menn paske ou di m konsa w ap tcheke yon fanm avè m anba a la menn. Ou wè sa m ap di w la. Gade yon bèl manman k ap vin la mesye. M pral ba l tòk mwen. Woy se la wè m pa pran tòk la. Manman, kòman w ye? Mwen rele Lucina. Oh, ou vrèman bèl. Ou pa pè mache pou kont ou bebe. Fòk gon moun pou akonpanye w. Non. Ou pa. Mwen pa pè mache pou kont mwen. Se vre? Bon, ou pa ta renmen m akonpanye w? Se lè w pral sa. Oh, pa fè m wont non. Men m pa gen pwoblèm, m ka ba w nimewo a. Bon, li t ap bon anpil bebe si w ta ban m nimewo an wi, paske m ta renmen pwouve w ke sa m ap di yo, yo reyèl. Ou pa dènye nèg m ap pran nan vi m. Wi. M p ap pran nèg ankò. Menm, menm se dènye nèg ou an. Dènye nèg m ap chache a mesye. Men li baby, ban m nimewo an. Konsa menm? Di li non manman. An men m ap di w li w a ekri. Byen nimewo telefòn nan se 829 921 38 44. Ok bèl manman. Non an? Ki kote w rete la menm? Pa dèyè an la mwen rete baby. Non an te di m, depi w vire la w ap wè pi gwo kay ki pa dèyè a. W ap bèl machin wout pandan wout kanpe w ap wè bèl machin devan machin nan. Wi. Di m non an baby. Ou mèt ekri, ou mèt ekri non an mwen rete Bèlè. Ah ok. Ok bèl manman, m ap rele w. Ebyen ok, m ale wi. Ok cheri. Gad mesye, gad kote m jwenn yon ti eleman. Ti eleman ap pale avè m nan, jan misye pale avè m nan, monchè m ap resi pran chans mwen. Misye di m konsa l gen kay, li vwayaje. Waw! Oh Jezi, ou kwè ou menm vre ki voye nèg sa pou mwen sou chemen m? Pou mizè m ap pase la, pou nèg sa di m konsa li gen kay, li konn vwayaje, kounye a la atò. Si m pran chans mwen la misye ap vin marye avè m la wi. Ale wè si misye marye avè m, li ban m rezidans, m ap ka rantre timoun mwen yo. Ah! Se ou k ta pou Bondye vre. Pou jan m ap lapriyè pou m jwenn yon nèg, jounen jodi a Bondye ta fè m jwenn nèg sa vre Bondye. Ou kwè e ou menm vre Jezi? Di m non Letènèl. Antoulèka, misye te di m konsa se pa isi a l al rete. M ap chache konn kay misye. sa l fè a baz li pa t dwe fè l nan baz la, paske manzè mal. Yo, men manzè yi men. Yo, sa w pral fè la menm? M te di w depi m jwenn fi sa menm fò m fè bri avè l men. E non, yo, bon m pase, m ap fè bri, non. Kisa m te di? M ap fè bri a manzè vre, baz. Kite m pale avè w. Kisa m te di? Yo, manzè fè m pran Non, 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 pa vanse. Ou pa ka vin sitire kò w sou fi a nan mitan lari a konsa menm. Se yon gason ou ye menm. Kisa m ap fè nan sa menm? Non, ou pa ka fè anyen nan sa. Sèlman se ou te konnen se ou k antò e ou pa t pou vin ap manyen avè afè fi a menm. Piga w soti ou di m non, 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 devan nan la, non. Kèt, e pa kwè m ta kont ou, men se ou koz fi a te fè w sa l ta fè w la nan baz la. Wi, ou koz. Yo, jan sa pase, m ap remèt li kou a. Non, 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 kite sa. E wè m di w menm. M ap remèt li, yo. Fò ta di m mwen fò m ta bat manzè pou sa l te fè a, wi. Se yon fi li ye, m pa janm aksepte w ba l kou la menm. M pa ka aksepte w ba l kou monchè, se yon fi li ye, ti cheri. Ki bò w prale, di m? M prale pi devan la. Pi devan w prale, enben si se pi devan w prale, yo, bay ti dam nan kote pou l pase pou l ka ale. M p ap ba l kote. Yo, yo, wè m avè w nou byen menm. Si m di bay ti dam nan kote pou l pase. Wè sa m di w la? Paske se yon dam li ye menm, nou menm se yon gason yo pa ka gen fòs ansanm avè l. Non men, yo, Maye, sa pa ka rive konsa, Maye. Yo, ou wè fò m ta remèt li kou a menm. Cheri, mèt ale, n ale. Yo, n ale papa, mèt ale papa. Yo, ou apre jodi menm, m p ap mache avè w ankò papa. M p ap mache avè w ankò non. Si se pou konsa menm pou vin la nan figi m nan menm pou ba m yon fi kou, pandan se te yon gason m p ap pran non papa. M p ap mache avè w baz, ou apre jodi ou mèt fè bò pa w, m fè bò pa m. Yo. La, se pa mwen menm, se pa anpil li ye, cheri. Di m, sa k te pase w menm ou avèk misye? M pa ka ni vre. Ann fè ti koze la. M pa ka ni vre, li vin fè bri. Fòk ou pa tou reyaji mal ansanm avè yo, paske ou konn jan nèg yo ye. Nèg yo nan lari a. Ou ka fè yon bagay vre, men gade w ap mache nan lari a ou menm sèl. Si m pa t la, la t ap pran anpil kou nan men misye. Men, men, m di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Men apre sa, fòk ou toujou konpòte w nan yon sans, tankou pou moun pa jwenn pòt sou ou. Ou sa m di w nan, pou moun pa jwenn pòt sou ou cheri, paske ou konnen kòman lavi a ye. Bon, n ap pale. Dakò, babay. Sa tout san pi, li fè m fòm vin a manzè kanmenm. Li mèt pa jodi a la m ap mache toujou wi kanmenm. Li mèt se 3 mwa 2 jou m pran nan wout fòm vin a manzè. Paske m renmen manzè anpil. Mesye, pa yon wonm pa yon anba m, e manzè k nan mal mwen. Nèg yo abandone m nan baz la. M bezwen kote pou m chita, y ap pouse m kòmsi se yon chen menm. Yo, Sandy! Sa va soti la? Gen la, papa. Apa m pa janm wè w nan baz la menm? Apa w abandone baz la menm? Nèg yo trayi m nan baz la. Baz sa poko pa yon kote pou nèg chita non. Ah, depi avan yè monchè. Ou pa ka abandone. M ka konprann. Ou konprann? Yo fè w wont nan baz la. Ou konprann? Pa gen pyès nèg ki ret avè w nan baz la. Men mwen m pa ka dakò. M pa janm wè w menm. M konsyan ke w pa ka lage m monte nan baz la lè nèg yo t ap pouse m tankou chen an. Non, imajine w menm. Kò w pa t gen fèb. Si w al pote tenis nan men pou lontan menm. Se nòmal menm. Ou konprann? Pou nèg yo choute sou ou pou yo pa vle wè w. Imajine w ou desann valè nèg yo nan baz la menm. Pa la non, konprann mwen monchè. M gen pou m tounen nan baz la toutotan m pa jwenn a Mayla. Mwen Mayla anpil wi baz. Mayla monchè. Se pa ti fanm ki te fè w wont lan? Misye te fè m wont devan fanm sa monchè. Sa w fè? Fò m jwenn a manzè papa. Sa fè m poko ka tounen nan baz la men m ap bay yo yo menn. M ap fin jere tèt mwen yon jan pou m ka pa. Apre sa misye sot te fè w devan fanm sa, ou panse fanm sa ap touye w la? Pa janm monchè, pa bòdè menm. Se mwen ki fè m di a, sa fè mal. Bon m di w, ou panse manzè ap toujou renmen w baz? L ap renmen m baz. Ou panse l ap koute w si w ap pale avè l? Ou panse l ap tande w? Gade m byen pou wè. Baz, se blòdè m ye, se zanmi m ye. Menm lè lòt nèg yo lage w nan baz la, se vre, yo abandone w. Mwen m fò m kanpe avè w. Èske w si w ap kanpe avè m? Kòman m fè p ap kanpe avè w la baz? M pa trayizon menn, m p ap trayi w. Ou konprann mwen baz? Fòk m kanpe avè w menn. Kòman w ye a menn? Li difisil pou jwenn yon nèg kanpe avèk yon lòt moun wi menn. Se yon lòt nèg men e pa mwen menm. Men m pa vle pou pi devan w ap vin bon akèy. Apre sa dèyè do m pou w ap al pale nan baz bagay. Mwen m se nèg m sansib pou do m menn. M sansib pou do m. Yo. Si w renmen fanm nan baz, pa chache tèt ou nan. Al gade pou wè kote w jwenn fi an, met may pou wè si w renmen avèk li. Sa e kiyès li ye? Se pa nou. Woy! Gad misye mesye. Woy! M pa konn sa m pral fè nèg sa pou mwen. Bravo, bravo. Mwen m pa renmen jwe jwèt sa yo, men nèg sa yo, nèg sa yo konn jwe wi. Mwen bay kòb pou regle. Woy, misye, misye, sa tap bon wi. M ap distrè m la menm. M byen grangou la tou wi menm. Hey, hey, manzè, hey, hey, kanpe la, manzè. Kanpe la. Ye. Bon, bay ban m sandal la la. Kisa? Bon, bay fucking ban mwen. Ya. Mwen, nou pran pòz bèy, pa ka, jodi a li pa. Mwen manke tiye w la jodi a. Wi. Wi, mwen, bon, mwen, sa kòmanse kanpe la. Ma, kòmanse bèy, kòmanse ban m sandal nou, mon frè. Mwen, mwen, valiz la, m ap, je, oh, w ap. Pa byen konprann mwen fin de bèy la. Mwen sa kanpe la. M pa kache. Men sandal. Ma, ma, bon, mwen. Ye, kanpe la. Sa k ap pase la, hein? Oh. Shit, yo, ma pran nou, nou, sa gen blan. Fè nouvèl nou, papa. Non, pa fè nouvèl, blòdè. M ap tiye biznis mennen nan franse sou men. Yo, pa konn ak ki nèg mwen afè la, non, blòdè. Yeah. Bon, fèmen dyòl ou, manzè. Yo, ou vle pran pòz a, yo, bon, ok, mwen poze. Yo, pa, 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 sorry isi, m ap moute. Woy, kite sa non, woy, kite sa, woy. Wè sa fèmen, wè sa fèmen, wè, ok, m ap vini pou ou, m ap vini pou ou, m ap vini, m ap vini. E pou sa mesye sa se yon vye moun ou ye, wè gade men yon bagay ou Wè m akoz sa m wè sou vini. Ou menm tou, pwoteje tèt ou nan lari ansanm avè misye. Ok, se sa m di w tande. Mayla! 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 Li genlè pa la. Bon, m chita tann li. M chita tann li la. Vin la kay ba ou. Kote dlo a la? M vin dèvè sa nan men, m vini ba ou bwè. Oh, m ap ba la pou w ap vire do. Sa w bezwen ankò? Ba la m vin dèyè non, m te Kisa w vin dèyè? M pa bezwen kòm zanmi, ou pa tande? Poukisa? Sa m ka fè w? Gade mwen, yo te konn pran devan ti gason pou tenis la, konnen m ta bezwen kòm zanmi? Oh, sa pa, m te ka jis pale avè w pou w te ka wè sa m te vle di w la. Manman m t ap pale anpil nan tèt mwen pou tenis la. Sa w vin dèyè? Tenis la w vin dèyè? Tenis la m vin dèyè. Men tenis ou an. Oh! Oh, kisa? Apa w voye tenis la atè ban mwen konsa? Kisa w te fè pou E konsa w pa fè moun? Lè w te nan pran devan ti gason, pa w kwè sa te wont li te ye? Sa pa t wont la, m te vle jis fè w wè pou w te ban m tenis la. Kisa w te vle fè la ankò? M pa bezwen w kòm zanmi. Dya, dya, dya. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou lakay la. Sa byen. Pa bliye sa w fè. Pa gen pwoblèm sa w fè a, m ap tann ou. M ap tann ou, e pa yon sèl jou w ap bezwen. Yon jou w ap vini, w ap vin dèyè nan men m kanmenm. Pa gen pwoblèm. wè bagay sa yo, papa, fò m kòmanse demake nèg sa yo sou mwen. Petèt e pa t sa m panse Mayè te ka fè men. Wè, manzè m t ap souflete manzè si Mayè pa t la. Gade men manzè gade, yo. M t ap bat manzè patnè m nan sitiyasyon patnè. E sa kokobe sa menm gen la? Yo! Chache yon kote w chita tande blood, ou konnen mwen menm, m konnen w nan lè lanba se yon ti visye, ou wè sa m ap di w la? Ti vòlè anba w ye, yo kase, yo kase, yo kase yon kòt ou nan vòlè. Ki bagay vòlè w ap pale la? Ou konnen m pa fè kòl bò kote w, ou vin poze w ban m nan men. Chè. Kounye a nou ap fè kòl bò kote m. Lè nou bezwen yon pakèt bagay, se mwen n ap vin tcheke, kounye a n ap fè kaka. Yo menn kite, yo yon nèg ki fèk manke tiye m konsa wi menn. Ki pakèt bagay? Shit. A yo poze ak bagay sa non men. Non bagay m ap pale Yo, m gen pwoblèm mwen ap trakase m papa ou pa ka vin di m konsa bagay se isi se laba. Ou gen pwoblèm ou m gen pwoblèm mwen. Sa w konnen w ap di m la menn? Yo menn. Yon nèg papa. Yon fanm yon nèg. Shit menn. Shit. Pa pale ak ou gade gade. Sa k genyen papi? Kilè m te zanmi w? Son sandal menn. Sandal bòdè menn. Fanm nan ban m randevou men lakay a fanm nan menn lè m ale menn fanm nan fèmen pòt sou mwen m sot rankontre fanm nan anba a menn. Pandan m ap pale ak fanm nan menn gon blòdè k rive sou mwen menn m pa konn si se an chin miche aprann karate patizan. Misye fè m yon seri de fwapman blòdè. Misye nève m pi wo pase tout fout bwa atè menn. Men tout sa kraze menn. Tout sa kraze. Sa w ap di la rasta? M pa konn si se an chin non menn miche aprann goumen menn. Misye manke tire m wi bòdè. Shit man. Men premye fwa wi. Yo. Shit. Wè tout sa men, tout pwat sa men, m pa konn si se manyen. Misye k frape w nan tout kote sa. Bon mwen si m ta di w sa k sot pase m la men. Yo, yon fanm men ki fè m pran wont, yon ti dam men. Yo. Epi, kèt men, lè manzè vin nan baz la men, manzè kareman manzè jwenn mwen kanpe pou yon sandal ke l te prete m pou 2 jou. Yon pwoblèm sandal ankò men. Ah. Genlè w konn sa m ap pale a men. M pa konnen non men, paske fanm nan se yon sandal m ba fanm nan men. Paske fanm nan di m pou m vin kote l, m di fanm nan pa gen sou li tout bagay. M ba fanm nan sandal la, fanm nan di m l ap fè yon bagay, lè m ale fanm nan fèmen sou mwen. E sa k fè m pran tout sa, m pran la ki fè kounye a la menm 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 chita m pa ka chita dwat menm. Anben jan m tande a, jan w ap pale la, ou konn pawòl mwen an, ou konnen. Jan w ap pale a la, sa m t ap di w la ou gentan konnen. M konnen kòman m konnen pawòl la menm, m konn mache ak ou menm. Yo, kounye a la lè l jwenn mwen kanpe menn. Manzè vini nan mitan bann nèg yo menn manzè rale sandal la nan pye m papi ou wè sa map di w la lè manzè rale sandal la menn nèg yo tonbe ap ri ap fawouche m leve kite m kote m te chita epa w ri tou menn. Chet lè m ri sa fè m mal. Li fè m mal ou mouri pou te mouri monchè bon bon w ri m gade gad plezi misye kap ri yo papi ou wè si m pa si m pat konn wè w deja papi de ton w ri a la m te ka gentan souflete figi w wè. M te tou mache avèk yon zanmi m akòz de misye manzè sove men si se pa sa gade m tap souflete manzè gade m ta souflete manzè nan yon aksyon baz ou wè e pou manzè gade manzè tap pran yon leson li pat janm ap fè gason pran wont ankò. Yo fanm sa yon pakèt bullshit wi menn. Yo men bullshit wi menn. E patnè ak bawo kwa menm kisa nap fè a mesye? Non. Mwen anpil e mwen menm. An chine misye aprann goumen wi frèm. Sa w konn de mwen ou rekonèt mwen? M pa konnen men pou jan misye leve m frape m atè la patizan m pa kwè m ap tounen sou nèg sa ankò non frè m. Ou wè mwen menm papi, mwen menm wap gat la, m fè Van Damme, m fè Jet Li, m fè Cheto, m fè tout. Ki bò wap kilè wap moutre m misye? Kòman w di mwen, misye move wi pati. Move, mwen k move mwen menm. Èske w move pase m? Ou pa konn ki nèg m ye nan liy nan menm. M konn nèg ou ye a men mwen menm mwen menm ou poko janm tande aksyon m mwen m pral fè w wè aksyon m mwen menm. Mwen pa gen nèg ki konn vle rive sou mwen kou bè yo konnen. Nèg la manke tiye m la wi papa. Si m pa pran janm de kwat frè m. Ou pa tap pran m ankò non. Enben jan w ap pale a la ou pran boul vès kout pren bò kòt ou. Lè m di tout sa la patizan sa kraze nèt wi. Jan w ap di a la wi. Ban m ti goud sou ou menn yon konprime m bwè menn. 10 goud menn. M pa gen 10 goud la ou konn itil nou menn. Jis wa lè w jwenn wa ban m monnen an menn. Yo. Yo m ap prale menn. Yo m ap rive sou miche. N ap kilè? Met tcheko lakay ou menn. Epi fò w met malskalidja lè w ap pran lari a tande papa. Ya bon bon monchè bèy maladi sa pa pou nou menn. Ok. Ya. Mwen m poze m la m ap reflechi sa k pase a toujou man. Ou mèt pase chache m. Ou mèt pase chache m. Ya. Yeah. Voye m. Kounye a lòt la vin sou ou kareman, yo wonfle l anba kout pren, li vin ap pale w, ou ba l 10 goud. Misye pa ta ban m monnen sa a tou. Wi, kote Zotchou? Zotchou! Genlè misye ap dòmi. Yo, sa k genyen? Anfòm. Sa k genyen? Ah, nou bon anpil la, sa k genyen? Ou grangou, man. Ah, bon. M grangou tou wi nèg frè. Men yon ti sik m gen la menn yo. Bon sa m ta pral fè la m brase m bwè menn. Sa w di la menn? Ah bon, m gen pen la tout bagay wi menn. E chè konnen m gen pen an la menn. Oh, on fwa monchè menn. Yo, sik la tou anndan menn. Anpil respè wi dòk. Sa alè frè. Oh, apa w gentan ap frape pen an menn. Bon m konnen w ap Bon di m al fon dlo sikre menn ou gentan ap frape. Konbyen pen w vin la menn ou gentan ap frape konsa? Monchè, genlè 4 pen. Monchè, e de l de l ye frè. De l de? Wi. Sa w di la ti jèn? Wi monchè. E de l ye papa. Ou wè ba nou kòm nou sòt la. Kote w jwenn ti sa ti jèn? Vide non men sa w vide, gad yon tchanpan mesye. Vide papa, a yon tchanpan ou pa konn ou pa jwenn plis pase. Sa w konprann antèman sa e pou moun pa wè. Ann. Manti monchè. Manti monchè. Ah! Ebyen se pa nèg Miami m nan sa ki di m konsa. Li vwayaje, li gen machin, li gen kay la. Depi li di l ap antre m ni mwen menm ni pitit mwen nan ki pran la. Sa w di la madanm? Anben e bèl fanm ou ye, w chache gran gran one, gran nèg bay pou jere w. Men non men jan misye pale ansanm avè m li di m konsa ke li gen kay, li gen machin, l ap antre m, l ap ban m rezidans mwen avèk pitit mwen. Kiyès ki ta panse m te gen bagay konsa? Kisa? Sa se moun k ap chanje. E pwoblèm kowona a wi ki kòz mwen pa gentan antre la pou jan misye pale ansanm avè m. Bon menm menm paspò m gentan fè. Hey! Gad nan ki m pran mesye. Oh! Mesye nan kisa m pran la a? Oh. Pou jan misye fè m kwè nan li, pou jan misye pale ansanm avè m, li di m konsa, l ap ban m rezidans. E pa se nan dlo sikre m jwenn misye? Anben l ap byen pase avè nou. Nan ki m pran la? Mesye o, ou wè lè moun ap pran manti nan men gason? Kounya sa m pral fè la? Sa m pral di zanmi m yo pou jan m mache fè djòlè pou nèg sa? Jan m konnen m renmen nèg sa, sa m pral di? Men zotchou anndan wi manman, sa w di? Ey, mesye m ale frè m, m ale, m wont. W ap chache nèg ka madanm M ale, m ale, m ale.